Osi biza ke sa ka parèt, ebyen sa n ap gade la a, se yon bato. Kraze l, djòl li k ap tche l. Djòl! M konnen w ap etone, m konnen w ap flou, m konnen w pral di, ebyen, èske sa m prezante w pou bato a, se li m ta dwe prezante w? Ebyen, w pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. Rete nan fen videyo a. Bonjou, bonswa entènèt, kouman nou ye? Mwen rele Jeune Frandy, mwen la pou m kapab enfòme nou. Si w nouvo sou paj la, m ap mande w pou kapab abòne. Ale sou YouTube, paske YouTube la m wè nou pa abòne. Ale sou YouTube, ekri Jeune Frandy, epi abòne. Jan m di nou deja a, sa n ap gade la a, se yon bato. Èske w tande koze? Ebyen bato sa a li menm, n ap jwenn tout bagay nou wè nan mond lan la anndan bato sa a. Sa w di m la a? Bato sa a genyen li menm, li gen pwòp solèy li ladan l. Se touye w bezwen touye m, sa w vle m fè? Se sa k fè dèfwa, lè l fè nwa pou nou menm ki sou tè a, anndan bato sa a, gen solèy. Dèfwa, lè l fè nwa nan bato a, gen solèy pou nou menm deyò a. Sa vle di, bato sa li menm, pa gen anyen ou p ap jwenn ladan l. Li gen pwòp lalin li. Jezi! Li gen syèl li nan bato sa. Mete! Èske n tande? Bato sa li menm, li gen syèl ladan l. Li gen etwal, tout bagay nòmal. Jezi! Epi bato sa li menm ankò, li gen plis ke 5 milyon moun k ap viv anndan l. Kyèt, si m te mwen menm ou menm, m te fè atansyon. Kote n wè li la? E moun sa yo fonksyone nòmalman. Paske yo jwenn rivyè nan bato a. Yo jwenn lanmè anndan bato sa. Se kòm m te gentan di nou, n ap jwenn tout bagay anndan bato sa. Epi bato sa a n ap gade la ankò, lapli tonbe anndan l nòmalman. Ki bagay? Lè m di nou lapli tonbe anndan l, se pa menm lapli k ap tonbe sou tè a. Li gen pwòp lapli anndan l. Hey! Yo, gèt manman w! Èske n tande? Sa vle di tout moun ki anndan l yo, yo fonksyone nòmalman nan bato sa a. Epi ankò, yo fè nou konnen, gen anpil peyi nan mond lan, se anndan bato sa yo twouve yo. Se sa k fè dèfwa, ou konn santi tranbleman de tè, ebyen se lè bato a li menm, l ap flote sou dlo, ebyen dèfwa nou konn konnen se tranbleman de tè, poutan se peyi ki twouve yo anndan bato sa a, ebyen bato a ap souke yo. Endividi a pa ka bwè kleren. Bon, sa l bwè kleren fè? Epi dèfwa tou l vole. Paske dèfwa l avyon tou. Nono gade yon sezisman! Nou konprann? Dèfwa l avyon tou. E menm si nou wè m kenbe l konsa a, m konn kijan m kenbe l. Sa vle di nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm. Pa gen moun k ap sot tonbe. Jezi, si w pa vini, m ap konte.